Epi l moute radyo l, l ap pale de koripsyon Lavalas, l ap pale de dwòg, li entèpele prezidan Aristide, li di prezidan Aristide, si w pa di anyen, sèke ou konplis. Men w gen senatè w ki nan dwòg, men lajan Leta a k ap sot nan APN, se fondasyon, e nan fondasyon an l ap gonfle. Men tout sa k ap fèt, nèg ap kraze, brize, y ap fè tout bagay nan lari, y ap fè l sou non w pa di anyen. Donk, misye di ke se pa t pou sa n te batay. Donk, tout pawòl sa yo deranjan. Deranjan. E mwen sonje tou lè Claudy Gassant te sou dosye a, li te gen pwoblèm tou. A yon moman li te oblije kite peyi a, Claudy Gassant. Monchè, lè Claudy Gassant sou dosye a, m se youn nan moun ki te bay Claudy Gassant tout bakòp pou l te mennen dosye a tèm. Pami lèkèl, premye machin ke Claudy Gassant t ap kondwi sou dosye a, se machin pèsonèl mwen ki te nan men m, prezidan, madam Calvin, ki te sekretè egzekitif prezidan an nan moman an, mande m prete machin sa a pou m te bay Claudy Gassant, ke m ba li. Chak mwa, mwen menm pèsonèlman, m debloke on sòm dajan. M pa bezwen di l la, paske se pa sa k ap regle la. M debloke on sòm dajan mwen menm, paske se sou sekirite a yo te fè kòb la vini. M ap pale w, m pa pale w Aristide non. M ap pale w Préval. Se sou sekirite a ke l te fè kòb la vini pou n te ka pran kòb sa a pou m remèt a Claudy Gassant pou li mennen dosye a atèm. Kon prezidan Préval ale, prezidan Aristide vini. Premye sa l fè, li fè m koupe l. Li fè pran machin nan nan men Claudy Gassant. E l òdone pou ke sekirite a trè agresif a Claudy Gassant. Ou sonje sa k te pase Kafou? Hein? Sa k te ka pase Kafou? Lè ensidan Kafou a rive, polisye ki te nan moman an envòlv nan sitiyasyon an, li rele Palè Nasyonal. Li di, men li jwenn avèk Claudy Gassant. Premye sa lòd Palè Nasyonal bay, ki Palè Nasyonal prezidan an bay, se imilye misye o maksimòm. Se imilye misye o maksimòm. Jiskaske yo retire dosye a nan men misye, epi yo vin mete l nan men Josué. Paske Claudy Gassant t ap mache vè sektè Lavalas la. Li t ap fin pa rive kote bagay la ye a. Donk, se tou. Se sa m konnen. E lòt bagay yo, m pa menm ka di w, yo konnen trè byen. Mwen te pote m volontè nan dosye a. M ekri, m te Miami, an egzil, m pa t ka rantre nan dènye manda prezidan Aristide la, prezidan Préval la. Mwen fè ve m, fè konnen dispozisyon m pou m kolabore nan dosye a. Li di m ekri, ekri sa, mete l sou papye, m ekri nan sekretarya a. Responsab sekretarya a rele m, yo voye w kote m. Nou diskite dosye a deja. E m rantre nan peyi m egzakteman pou dosye sa. Men yo la chwazi rete Miami, Miami. Yo pa ni fè m vini, yo pa ni depòte m, se mwen ki chwazi, apre antant mwen menm avèk ou, nou fin pale, enpòtans pou dosye a, m chwazi vini. Donk, m pa konn si w gen lòt bagay ou ka. Non, m panse ke se trè enpòtan ke w ta ban n temwayaj sa a, paske l enpòtan pou nou fè, pou n gen limyè sa a, paske gen anpil moun nou konnen aletranje tou ki enterese nan dosye a, paske dosye a se yon dosye mondyal li ye. Donk, nou byen kontan. Ou konnen, m ap fè rezèv, m p ap site non, men kòm ou konnen, lè m te depoze devan jij Dabrésil, lè ou gen yon dosye ki nan men yon jij, li entèdi pou w ap, menm sa m te di a, m ap voye l deyò. Se yon bagay m ba ou an patikilye pou ke ou menm ou travay li. Men ou konnen gen lòt bagay, ou konnen trè byen nan dosye sa a, gen de moun ki te sot ka Milan, gen de moun ke yo te wè ap lè zak la fin fè a, san ap koule nan pye yo. Epi moun sa yo vin wè menm moun sa yo ap rantre ka Milan. Pa gen non moun sa yo? Youn ladan yo se ansyen majistra Pòtoprens lan. Ansyen majistra Pòtoprens lan. Ke non l pa vin nan tèt mwen la. Non, mwen byen si, se vrè. Tout moun, li klè. E poukisa Milan pa vini? M depoze kot Milan, poukisa l pa vin defann tèt li? Yo rele l, yo. Mwen menm mwen di w ke tout montaj sa a, li pa gen yon lòt kote l fèt. Li fèt egzakteman ka Milan Luberice. Ki nan moman an, pa t senatè sèlman. Se te kowòdonatris Fondasyon Aristide. Moun ki gen menm plis pouvwa menm ke madan prezidan an. Non, m te konnen. M te konn sitiyasyon sa a. E m pa pa menaje prezidan Préval non. Paske an met okazyon, m a de avè l nan machin. M pati avè l a de tou. Mwen fè avans sou li, sou dosye sa a, kòmsi m ta di l ke, paske m pran prezidan Préval kòm l'un des nôtres. Wi, kòm alye. Ou konprann? Paske li gen enterè pou dosye a vini jwenn jistis. Wi. Mwen fè l apwòch pou m di l ke ann gade anndan lakay nou, si se pa la lanmò a sòti. Li pa. Li pa vanse. M pa konn si l te minimize m nan peryòd sa a, si m twò ba, si se, nou pa avanse. Nou pa avanse. Li vin pran sa o serye lè ke l pral tonbe a. Bon, byen ke se lè sa a, li pran dosye a, w avanse li. Men, nan yon moman kote l prale. Men m ap pale w, lè Jean Dominique fèk mouri, Lè m reyini tout eleman sa yo, m ap pale w sa prezidan Aristide te di m, sa Milan te di m, nan dòt reyinyon ke m patisipe, sa m tande. Paske m nan pozisyon pou m te tande. Te ka wè twòp pwoblèm pou li. Wi, wi. Bon, se sa l wè. Se li. M te nan pozisyon. E pa bliye lè sa tou, prezidan Aristide trè an fòs tou. M pa kwè prezidan Préval te gen twòp manèv. Nan tèt li se kouri sòti. Li jete l, li pa prezidan ankò epi l pa konn anyen. Men, mwen menm ki t ap viv evènman yo, ki wè tout bagay sa yo ap pase devan m, ki tande tout bagay sa yo, wè, ki tande moun k ap pale, ki wè, ki konn tout mouvman k ap fèt yo. Bon, yon lòt eleman m pa t menm di w. Prezidan Aristide te menm di m al jwenn avèk Dany. Li di m gen plizyè moun ki sou dosye, al jwenn avèk Dany. Dany se youn nan moun ki gen wòl pa l li pou jwe. M pa mete presizyon wi. M pa dwe Dany, m pa di Dany Toussaint touye misye non. M di w ke l te di ke Dany Toussaint gen wòl pa l pou l jwe. Ou konprann? Paske prezidan Aristide se konsa l ye. Se plon gaye ke l fè. Li mete plizyè moun sou divès dosye. Donk mwen menm m fè apwòch la ba prezidan Préval a de. M vwayaje avèk li a de. Pandan m vwayaje avèk li, mwen fè apwòch la. M fè apwòch la bò kote l. Pou ke li ban m yon espas pou m esplike l sa m konnen. Li pa ban m, m pa jwenn feedback, m pa jwenn bò. Donk, se yon prezidan l ye. M pa ka fòse l. M pa ka fòse l. Ou konprann? Donk, mwen menm, sa m fè la a, m pa fè l, m pa bezwen konnen. Jean Dominique, pou mwen, li reprezante yon pakèt bagay. Jou Jean Dominique ap antre nan peyi a, si y ap pase kasèt sa a, fò moun wè moun ki nan tèt machin nan se pou mwen. 86, lè nou pran lari pou chanjman, nou konsidere moun sa yo kòm pyonye ki t ap bat pou diktati tonbe. Sa vle di, m konsidere moun sa yo, si yo pa t la, m pa t ap chèf sekirite. Kote m t ap pase m vin chèf sekirite nan Palè Nasyonal? Se yon batay ki te fèt, ki te pèmèt yon espas ouvri, ki fè ke m ta kab vin kote m te ye a. Donk sa vle di ke lè m wè ke nèg la mouri, nan jan l mouri a, m pa t gen okenn afinite avèk li non. Dominique pa t zanmi m, byen konn al lakay li. Paske chak kou Préval pral lakay li, swa m ale, li konnen m trè byen. Se mwen ki toujou ale prepare vizit la. M konn chita avèk li, l ap di m, Oriel, kilè prezidan ap vin la? M di, a, prezidan ap vin talè konsa. Odimwens, lè prezidan Préval al lakay li, prezidan Préval dòmi pran, prezidan Préval fin bwè, dòmi pran l, li pa vle ale. Se mwen k al jwenn misye, m di, Jean, leve misye pou n ale, nou wè se demen se fò l al nan biwo l wi. Sa vle di ke m te gen yon ti relasyon tou piti avèk Jean. Lè yon bagay konsa vin rive, li frape m pèsonèlman. Li frape m pèsonèlman. Ou konprann? Li frape m pèsonèlman. Sa vle di ke sa m ap fè a la se yon devwa patriyotik, se yon kontribisyon m ap rann lanasyon. Si m ka mete yon ti pyè ki pou pèmèt yon ti limyè parèt sou dosye sa a, m ap fè l. Kèlkeswa sa sa koute m. Èske w sonje tou, lè m te vin Miami, m te pale avè w, m pa konn si w sonje, m te pale w de yon lòt moun m te pale ki te di m de bagay ki te rejwenn de bagay ou t ap di m. Pandan m te ann Ayiti, gen yon moun mwen te rankontre avan m te vin Miami, m te di w ke m te menm gen tep la. Ok, kote moun nan gen de bagay li te esplike m, e gen de bagay ou menm ou te vin esplike m, ke m vin wè ki te konekte. Bon, sèl sa m kapab esplike w, m kapab esplike w, nan plon gaye k ap fèt yo, gen plizyè lòt moun ki t ap site, pami lèkèl yon doktè m te esplike w, ke se lakay li, anpil reyinyon, planifikasyon te konn ap fèt pou se misye m te kab di, bon, daprè sa yo te di, se misye nan pouvwa ki t ap vrèman minis de lenteryè. Sa vle di ka doktè sa sou Channmas la, te gen anpil reyinyon ki te konn ap fèt lakay li. E misye se youn nan nèg ki t ap zam ke m di w moun nan t ap mande m nan, dam nan t ap mande m nan pandan Milan, li te di m ke l ap bezwen tan kòb pou m ba li, epi l ap bezwen tan zam pou m bay entèl pou li. E ke entèl sa se li menm ki chaje pou regle yon seri de misyon. M pa chonje non doktè a non. Men, lè m chonje m ap ba ou l. Se yon doktè Lavalas, doktè pa nou. M pa sonje non an tou. Sa se youn. M pa konn si se de sa w ap pale. M sonje w te pale m de sa. Efektivman, m di w, lòt, gen lòt moun ki te pale m de sa tou. Egzakteman. E ki te pale m de kèk. E lè m te pale avèk ou a, m pa t menm, lè m t ap, se mwen ki t ap di w li. Wi. Epi w di m, o, pwen sa a enpòtan paske gen yon lòt moun ki pale m de li. Ki nètman diferan de ou menm. Egzakteman. Ou konprann? Donk, bon, menm sa a, kesyon doktè sa a, bon, m bliye sa m ap di w la nan depozisyon m fè devan jij enstriksyon an. Bon, m pa menm pale sa. Si w pa fè m sonje sa, bon, m bliye l. Paske pa bliye, sa fè konbyen tan depi sa pase? W ap pale de? Bagay Sen Dominik lan. Non, depi, sa fè 13 an, plis ke 13 an. 2000, Sa pral fè 14 an la. 2000 konbyen? Hein? An 2000, 2000. Wi, 2000. Sa pral fè 14 an sa. Avril 2000? Wi, avril 2000. Avril 2000. An avril pral fè 14 an. Egzakteman. Sa vle di ke se konstitiye w ap konstitiye lè vè. Tèlman gen bagay ki pase nou tou apre sa, m pran prizon, bagay. Gen de ti eleman, se de tanzantan y ap vini. De tanzantan m ap chonje, m di, o! Men, entèl te, m te wè entèl, tankou m ap pale w, m di w, m te wè entèl a Pante Kamil. Men entèl sa a, yo te di ke l te sot nan, lè yo te bagay la te sot, yo te wè san nan pye l. Èske w konprann? Men entèl sa a, se poutèt sa yo kouri rale l fè l pa majistra. Yo rale l yon fason pou retire soupson sou li. Ou konprann? Li bakòp pou retire soupson sou li. Donk, sa vle di gen tout yon seri de bagay k ap vini. De tanzantan. Si w pa di m bagay sa, bon, e kounye a afè doktè sa vin nan men m. M pa enplike doktè a non, paske m pa wè l te, men mwen di w ke konvèsasyon ke Milan, m te gen avèk Milan pou voye m kot doktè a, e difèt ke m te wè doktè a tou, difèt ke m te wè doktè a, difèt zam yo di m pou m bay yo, m te bay doktè a l. Ou konprann? Paske m resevwa yon lòd. M resevwa yon lòd pou m remèt, pou m bay tan zam a tan moun. Ke m bay li. Wè. Men m pa konn si doktè sa la toujou non. Yo te di m, èske l la toujou? M pa konnen. Yo te di m misye t al an Itali, li fè kè, m pa konnen. Wè, misye te gen klinik sou Channmas sa e l ret Boudon. Wè, bò kote teren tenis lan. Bay anbasad de Frans Boudon, nan zòn sa m konnen misye. Misye rete. Kou m sonje non m ap ba ou l. Se yon non, se yon non ke nou tout konnen. Ou konprann? Yon non ke nou tout konnen. Wè. Donk, misye tou se konseye prezidan l te ye an matyè de sekirite. Wè, se misye, misye te trè lye avèk Bob Manuel, li te trè lye avèk Denizé. Wè, donk misye te trè lye avèk moun sa. M konn vin nan biwo Denizé, m toujou wè l nan biwo Denizé tou, ou konprann? Donk, alò, ki n'a rien à voir sa m ap di w la non. Non, non, m konprann, wi. Moun sa yo m ap pale w la, m pa mete yo nan. Okontrè, moun sa m ap pale w la yo, yo plis ta nan kan Jean Dominique yo menm. Non, m konprann. M ap pale w de Bob Manuel, de Cécile, yo plis ta, yo menm mete moun sa yo nan ekip pati politik ki rele Koze Pèp la. Paske pou yo, Koze Pèp la se te yon pati politik. Ou konprann? Donk se, apre sa menm Milan t ap di m tou, tande, se pa Jean Dominique sèlman non, nèg yo bay pou Charles Chiffra a, fò nou frennen misye tou. Se si misye gentan pran egzil, li gentan. M sonje sa, m sonje. Misye gentan jete l, men sinon, kafe misye t ap pase a manmi a tout moun. Ou konprann? Donk, ankò yon fwa, jan m di w la, frè mwen, mwen m se yon devwa patriyotik li ye. M pa fè l pou di ke se pandan m nan nesesite m ap chèche fè l, non. Non. Sa a, deklarasyon sa a, m fè l. Depi lè m te vin kote w la. Mwen fè l lè ke m te Miami, m chita, m ap travay. Ke w vin kote m, ou di ke yo voye w vin kote m paske w konnen ke m pa konn kote w te pran sa a, ke w konnen ke m gen de dosye nan men m, kijan m ka ede. Depi lè sa a, m delivre. M delivre depi 2008. Depi 2008. E lè sa a m te di w sa, m prè pou m vini. Swivi pa t fèt, m pa t vini. Non, men toutafè. Toutafè. Mèsi bokou. Donk, m panse se trè enpòtan paske finalman, m panse n ap rive nan limyè a. Bagay yo p ap toujou fasil, men antouka. Monchè, mwen menm, m apresye. Se si m anvi toujou, paske bri te kouri dènyèman lè prezidan Aristide t al nan pakè a, yo kouri di gouvènman an ban m machin blende, yo kouri di ke m gen zam, se mwen menm k ap fè akize prezidan Aristide. E m poko janm rankontre avèk prezidan Martelly yon fwa depi m antre. M antre septanm 2012 oswa 2013, m poko janm rankontre avèk, 2012, m poko janm rankontre avèk prezidan Martelly yon fwa nan vi m. Sa vle di se devwa patriyotik mwen ke m ap fè. M pa konn sa sa ap koute m. Sa ka koute vi m. Sa ka koute, sa ka kontrarye fanmi m. Paske se pa yon ti dosye piti ke li ye. Non, se pa yon ti dosye piti. Ou konprann? Se pa yon ti dosye piti li ye. Mwen menm k ap pale avè w la tou, m trè konsyan de sa, paske bagay yo pa fasil. Mwen menm, m ap fè sa m gen pou m fè. Si se laverite m bay, m p ap mete yon manti, m p ap ajoute yon bagay ki pa sa, m di egzakteman sa m konnen. Sa m konnen, mwen di l. Lajistis la triye ladan l pou l chache sa k verite, sa l konprann, epi li menm l a rann jistis à qui justice est due. Mèsi bokou.